e bonswa. Kòman nou ye? M salye tout fanatik ki sou paj mwen yo, respè pou nou. Rezon ki fè m fè ti videyo sa, m pote yon ti enfòmasyon trè enpòtan pou nou. Enfòmasyon m pote pou nou timoun. Anvan nou pibliye yon videyo, m pral montre nou kijan pou nou fè live avè anvan li pibliye. Si w vle, si w pa vle ou ka lage senp, men si w bezwen fè live menm jan avèk gwo atis yo, w ap fè l tou. Nenpòt videyo ki di dire 2 minit, 1 èdtan, l ap fè live avè l. Premyèman, w pral sou Google Chrome. Ou poze. Epi w make youtube.com. Kòm pa m deja la, m mete youtube.com. Ann vanse. youtube.com. Si w bezwen met pa w la, si pa w la potko sou vèsyon òdinatè, ou peze, w ap peze nan ti, ou wè kot ti flèch pa m nan ye a? Li an vi. A di, w ap peze sou ti kare a epi sot nan vèsyon òdinatè. Kounye a w ap peze nan foto. Lè w fin peze nan foto, w ap wè li ba w yon lis. W ap peze YouTube Studio. Wè? Ou peze sou li. Non, eskize m timoun, men m pa tonbe sou li. Sou YouTube. Ok, kounye a men m tonbe sou YouTube Studio. Ann avanse, ann avanse. Ann pouse, ann pouse. Kounye a li vin avè w la timoun. Kounye a w ap peze nan ti flèch ki gen tèt li anlè a. W ap peze sou li. Ba ou. Epi l ap vin avè w la, w ap peze sou kote k ble a. Pou w chwazi videyo a. Wè, ou peze nan ti bagay nwa. Lè w fin peze nan bagay ble a, y ap vin avè w, y ap ba w 4 bagay, w ap peze nan dènye bagay la. Pa pran premye a non, se kamera li. Epi men lis la. Ay li vin avè w sou galeri pou chwazi lis videyo w ap lage a. E w ap peze, mwen m peze nenpòt, w ap pran videyo w ap lage a. Ou wè chwazi, mwen m pran videyo sa. Kounye a la, ti flèch la fann fou. Ann vanse. Kounye a la, li vin avè m pou m ekri yon tit. Ekri tit videyo w ap bay la. Mwen m ap ekri nenpòt tit. M ka di hello, ou konnen moutre m ap moutre nou. Epi m mete like. An yon lòt tit, m ka di like, pataje, abòne avè. Bagay sa yo, mwen mete like, pataje, abòne. Ok timoun. A di m just moutre nou tout bagay. Talè, eskize. Ok. E w ap chwazi yon foto, ou peze nan ti bagay sa. W ap chwazi yon foto pou met sou videyo a. M chwazi nenpòt foto. M pran foto sa. E m peze ok. Ok, foto a gentan disponib. Kon w ap di non pou anfan, non pou anfan. Videyo a pa pou timoun. Ok? Si w peze wi pou timoun, li p ap bon. E ou peze swivan. A di pibliye. E w ap gade, w ap gade la, w ap kontwole pou wè sa k pase. La pa gen anyen timoun. N ap just kontinye peze piblik la. Swivan. Ou peze sou swivan. Epi l ap vin avè w la timoun. La. La timoun. Ok. Lè li rive avè w, w ap peze sou piblik, twazyèm sa. Wè li? W ap peze sou twazyèm nan, epi w ap peze yon ti bagay anba ankò ki make nan kare kote li di defini kòm yon vèsyon imedya. W ap peze nan ti kare a, wè. Tout kote ou wè V yo ye a, w ap peze. W ap peze pibliye epi w ap peze nan dezyèm nan, nan ti kare. Ok, epi ou pa fè anyen ankò non. Epi ou pral peze piblik la. Nan ti bagay ble a. Ok. Ann fè l mache. Si w enterese de videyo a, pa bliye ban m yon like. Ok, li fin pibliye timoun, l ap ba w sa. W ap tounen a zewo. Ou nan w antre sou paj YouTube. Pou wè si videyo a pibliye vre, si li pral fè live avè l vre. Ok, timoun, epi w peze nan foto, ou antre nan paj ou. Ba, wè, men bagay la. Wè, mwen tann li, an bon ti tan li pral kòmanse timoun. Wè, li di byento kòmanse. Nou mèt tann li, ou pral wè kijan li pral kòmanse, l ap pran ti tan pou li kòmanse. Nou mèt poze nou, mèt poze nou, kalme nou, kalme nou la. Pa bliye ban m yon ti like timoun, si w enterese de videyo a, enfòmasyon k ap pote. A di videyo m fè jodi a pou m montre nou kijan pou nou fè live avèk videyo nou anvan nou pibliye. Ok timoun, ok timoun. Kounye a li kòmanse. Wè? Wè kòman li kòmanse? Aprè yon minit, videyo a pral kòmanse pibliye, l ap fè live avè anvan. Wè li? Wè bagay la timoun. Wè li aprè minit sa, epi videyo ap tou kòmanse. Ok timoun. Kòm m pa vle pou videyo a twò long, M ap oblije koupe l. Èske m mèt kite l fini pou nou wè ki jan? Apre sa, videyo ap tou kòmanse. Videyo ap lage a timoun. Èske nou tande? Wè m gentan gen 3 moun moute. Èske nou wè bagay la timoun? A di m moutre nou enfòmasyon anvan nou pibliye yon videyo, nou ka fè live avè anvan nou pibliye li. Ok timoun, kit li dire 3 minit, 2 minit, 1 minit, ou ka fè live avè anvan. Ok timoun, kidonk, m koupe l, m pa vle pou videyo a twò long. Wè apre sa, videyo ap tou kòmanse. Ok timoun, m te kontan avè nou, pa bliye ban m yon ti like, si nou enterese de enfòmasyon an. Respè pou nou. Baw baw. N ap wè nan yon lòt videyo.